fè m wont konsa non vèy Leyogàn. Sa w di la? Mennen misye nan vèy la frè m. Misye annik pran sant kleren misye gentan sou fè moun yo fè m wont wi menn. No, no, no. N ap fin rafrechi tèt nou avèk ti bagay sa yo la pou n pase nan di a. M ap bwè nou konn 10 an. N ap debarase la. Soup mwen gentan fè mwen. Mwen menm pa gen moun k ap fè soup pou mwen menm. Depi w ap pran sa soup paske w pa ka bwè. Paske w pa ka bwè. M ap bwè mwen menm. Bon, bon, moun vin achte mesye, m pral vann nou. Mwen kòman n ap fè travay? Mwen konn travay tèt klè. Èske nou vle konnen mwen konn travay tèt klè mesye? Dekote a la fò tèt ou klè. M di l achte m ap tèlman l di, m di l achte m ap peye, li pa vle achte. Ok, ok. Wè la, a redi, a redi, kenbe mwen, kenbe fò, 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 fò. Bon, sa k pase, bon dèyè a ou fò, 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 kenbe mwen. Sa, a redi gwo. Ou konprann? Bezwen gwo gwo ti yo. W ap jwenn yo monchè, men. Wè la. A, Ok. W ap jwenn tout bagay yo la nèt. Ok. Nou gen tout kalite gwòg yo la. Ou konprann? Ok. Nou gen tout kalite. Tankou achte a la tou. Mwen men e yo m bwè. Ok. Wè, men. Men. Wè. Ti something special. Anglè a bon? Wi, anglè a bon, anglè a bon. Nenpòt jan w lage l la. Fò kenbe m, fò kenbe m. Fò kenbe m. No, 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 no. Bon, men yo. Tankou wè, tankou lòt yo la, tankou Remy, Remy Martin, Hennessy. Fò kenbe m, ti moun pa kenbe m. Montre tout gwòg yo la. Men. Jenny, montre l Remy yo. Konbyen Remy yo la? Wè, Ok, wè, wè tankou isi an la. Ou ka vini la, w ap fè pwogram ou, ou ka achte kleren an, ou achte kleren an, ou al avè l. Epi tou, sa k pa vann nan, ou ka pote l, ou ka pote l tounen. Bon bagay, bon bagay. Men yon lòt avantaj ankò k gen isi a la. Chak dimanch, nou ba w ti poul boukannen an gratis, nou ba w sosis la gratis. Li babekyou a. Epi tou, ou just achte kleren, just achte kleren, epi n ap ba w l gratis. Bonè m la dimanch. Ou konprann? E nan la sa bekas la nou ye, wi. Ban m ba w kat mwen. Ban m ba w kat. Ban m ba w. Jenny pran kat pou mwen, Jenny. Jenny pran kat pou mwen. Men, wè la, tout, di moun yo sa, di nou ba w bon ba Nativa a. Ok, ok. Konprann? Yeah, nimewo a se 829 504 58 82. Ok. Gras divin. Nou pa gen lòt kat donk nou te ka bay moun pou nou tou. Jenny, ba nou, Jenny, bay kat yo pou nou bay. Jenny, men kat yo pou al vann. Ba nou, ba nou pil kat pase pou nou ka pibliye pou nou. Gade, tout bwason bezwen. Gras divin. Ok. Men èske nou chanje kòb la tout bagay sa yo? Paske m gen yon ti kòb ameriken m bezwen chanje la. Vin avè n, nou chanje l byen la, 56.60. Ah men ok, nou pa gen pwoblèm. Ou tande? Ok. Jenny, apa w pa bo pa gen kòb, Jenny toujou razè. Ou gen bezwen pou achte bèf nan peyi w, Jenny. Dabitid, kòb la, Ah, misye ret la. E mwen te di m ap peye w? W ap peye m. E mwen te di m ap peye w, m ap peye w. Men jodi a y ap fè pewòl, wi. Ki pewòl sa? E jodi a y ap fè pewòl la. Talè a pa Baz. Bon la, m pral soti. Ou pa bwè? M pa bwè. M pa soti avèk misye. Men, jodi a ou pa vin peye la. Kòb mwen m vin dè papa. Jenny, isi a yo konn pa peye nou depi 15 lan rive? Tout tan yo peye. S on kenzèn travay m pral gen la wi. Tann ou. Tann ou mèt tou chita tann la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M konn dwe malere. Patwon, patwon an rive. Bonswa, bonswa, kòman nou ye la? Ay nou patwon. Jimmy, e patwon an. Wi, patwon an rive. Ale patwon an vin ap voye nou. Patwon. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Patwon. Jenny anfòm? M anfòm, wi. Anfòm. Patwon. Men ti malere sa patwon, l ap fè stil. L ap fè estil. Jodi a fè m 15 jou depi m ap travay la patwon. Ya e pewòl la m pase fè la, paske m prese m pa prete. Jodi a 15 jou pewòl. Jenny, mèsi anpil, bon travay pou mwa. M apresye sa, ou fè kè m kontan, w ap wè. Jenny pral resi bwè. W ap wè m yon ti bonis anplis. Ok, mèsi. Bèl bagay. E kòb wi, mèsi. E wè patwon. Baby Okontrè. Sa pral vid. E ou t dwe biznis la, ou pa wè? Balans 10 000 peso. Ou tèlman bwè, se ou t dwe biznis la, ou gen balans. No, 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 no. M ap toujou dwe w.